Hola a todos y a todas. Bienvenido a Sunrise Express Institute, Escuela de Idiomas y de Tecnología. Le hablo Uberman. Et salut à tous. Nou prezante w Sunrise Express Institute, ki se yon lekòl de lang, yon lekòl vityèl ke nou fè sou YouTube. Nou konnen deja YouTube se twazyèm pi gwo rezo sosyo ke mond lan li menm y ap itilize de nos jours. Nou gen twa gran pwen ki se objektif, vizyon, misyon epi valè osi. An tèm de misyon, nou gen kòm responsabilite pou nou oryante jèn yo, zanmi yo, pou nou devlope, ede yo devlope sa yo genyen kòm kapasite oubyen jeni ke Bondye met anndan yo. E pou vizyon menm, se ke nou ap garanti yon fòmasyon akademik pou tout moun, nan tout entegralite. An tèm de valè osi, nou vle fòme de moun nan valè etik ak pwofesyonèl pou prepare yon demen miyò pou yo, o pwen de vi sosyal, ekonomik e espirityèl. Donk, nòmalman, pou lekòl la, kisa n ap bezwen? N ap bezwen yon kaye avèk de plim pou fè kisa? Jis pou ka ekri nòt ke w ap bezwen yo pandan w lakay ou. Ki kote lekòl la ap fèt? Paske ou ka aprann nenpòt kote. Ou ka aprann pandan w lakay ou, ou ka aprann pandan w ap travay, yon ti break, ou ka aprann pandan ou nan machin, nenpòt kote, nenpòt peyi ke ou ye. Se sa k fè nou fè lekòl la de manyè vityèl sou YouTube. E si se Ayiti m te fè l, li t ap difisil pou yon zanmi te al ladan l. Se menm jan si se Brezil li te fèt tou, yon moun ki Meksik, yon moun ki Ozetazini t ap gen difikilte pou l t al ladan l. Donk, nou pral pase nòmalman ansanm avèk alfabè a. N ap mande w pou w vrèman pote anpil atansyon. N ap itilize yon metodoloji ki vrèman adekwa, ki vrèman senp pou tout moun ka konprann. E sa ki gen nivo avanse yo, m espere nou pa pètibe lòt yo. Si yon bagay nou deja konnen, nou ap eseye tann jiskaske nan nivo ke nou menm n ap bezwen jwenn a aprantisaj pa nou an. E deja nou di w mèsi pou chak moun ki pral abòne e chak moun tou ki pral pataje sa nou genyen kòm seri de videyo e avèk tout zanmi yo konnen ki gen nesesite, k ap bezwen aprann espanyòl. Pataje, kòmante, epi like paj lan tou, abòne. Nou deja di w mèsi. Ke Bondye li menm li beni w, li ouvri mantalite w, li ouvri lespri w ansanm avèk memwa w. Nou pral pase ansanm avèk alfabè a. Nou konnen alfabè espanyòl la, nòmalman, li li menm jan ansanm avèk kreyòl. Nou konnen kreyòl kòman sa ye, tout lèt yo pwononse. Donk, byen brèf, jan nou di w li deja, n ap pase ansanm avèk alfabè a. Donk, ensi n ap kòmanse. Nou gen A, A pwononse nòmal menm jan. Ok? B, B, B. C, C. D, D. E, E. F, F, byen tande, F. Nou gen G, ki se H, H. Nou gen H, H, H. Nou gen I, ki pwononse menm jan, I. Nou gen J, sa se a wè, ki se J, J, se pa K. Nou gen lèt K ki pwononse nòmal, menm jan ansanm avèk fransè ou kreyòl. Nou gen L ki se L, M, M, E, M. N, E, N. N, E, N, E, N. O, menm jan, O. P, menm jan toujou, P, san pwoblèm. Nou gen ki, ki yon varyasyon ki se kou. Dakò? Nou gen R, ki se e, re. E, re. S, S, modifikasyon S. T, nòmal menm jan, T. U, nou vin gen ou, modifikasyon, ou. Nou gen V, ki se ou, V, ou, V. W, doble ou, V, doble ou, V. X, ekis, X, ekis. Y, ki se i griega. Z, zeta. An espanyòl, yo pa di Z, zeta. Digraf yo se mo ki gen double L ladan yo, double, de lèt doub. Nou gen CH, pa egzanp, chico ou chica. Double L, ki se llegar, vèb a rive. Nou gen GU, GU, ki se guardar, vèb sere ou kache. Nou gen Q, QU, ki se quedar, vèb reste. Nou gen RR, double R, doble R, desarrollar.